Bondye beni nou, mwen salye nou chak ki pral koute m maten an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pandan nou pral priye ansanm avèk sè nou, sè Fena Dorisca, Bondye beni w. Nou pral li ansanm Sòm 100. Nou tout ki rete sou latè chante pou Bondye, sitèlman nou kontan. Fè sèvis pou Senyè a ak kè kontan. Vini non, fè fèt devan li. Pa janm bliye Senyè a se Bondye li ye. Se li menm ki fè nou. Se pou li nou ye. Se pèp li nou ye. Mouton ki nan savann li. Antre nan tanp li, di l mèsi. Antre kote ki apa pou li a, chante pou li. Wi, fè lwanj li, di l mèsi. Senyè a gen bon kè. Li pap janm sispann renmen nou. De pitit an pitit, l ap toujou kenbe pawòl li. Senyè a pa lòm. De pitit an pitit, li menm l ap toujou kenbe pawòl li. Èske nou menm ki lòm, nou pa toujou bliye pawòl nou? Fè ti refleksyon sa maten an. Èske nou toujou gen yon sèl pawòl? Èske nou pa janm bliye pawòl nou yo? Pwomès nou yo? Nou youn fè yon lòt, nou bliye pwomès sa a. Pwomès nou fè Bondye yo, nou bliye yo. Èske nou kenbe pawòl nou yo? Maten an, ann mande Bondye pou pwisans Sentespri l fè nou toujou kenbe pawòl nou de pitit an pitit pou n pa janm bliye pawòl nou, menm si nou vin nan vyeyès, nou te di yon pawòl depi nan jenès nou, lè nou nan vyeyès, pou nou toujou kenbe pawòl nou. Pou nou rete fidèl avèk Bondye. Sa se youn nan bagay nou toujou bay Bondye manti sa, nou toujou fè manti sa anfas Sentespri Bondye. Lè nou asepte Kris, nou di wi, nou asepte, n ap rete la pou jiskaske Jezi retounen nan lavi nou. Enben, sa konn rive nan wout, nou kite sa, nou bliye pwomès nou yo, nou bliye tout sa nou te di avèk Bondye yo. E chemen an li pa fasil, se Sentespri Bondye k kab kenbe men nou pou l mennen nou rive. Nou pa dwe bliye pwomès nou yo, nou dwe kenbe pwomès nou fè Bondye, paske Bondye li menm de pitit an pitit li pap janm bliye nou, li pap janm lage nou. Kèlkeswa jan sa ye, l ap toujou kenbe men nou. E menm nan tonbo a, l ap la avèk nou. Youn nan bagay nou dwe toujou sonje, nou pa asepte Jezi pou nou pa mouri, paske lanmò se yon pòt, se yon pasaj oblije li ye. Wi, n ap mouri, men an nou kenbe pwomès nou pou nou kapab mouri nan bwa Jezi, pou nou kapab byen mouri, pou nou pa regrèt demen, paske nou pa t konn kenbe pawòl nou. Sou pawòl sa a maten an, ann ale devan Mèt la pou n al remèsye l pou fason l te pwoteje nou, li te pèmèt nou dòmi, nou leve. Se gras li, se favè l. Adorab Pè Sen, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou pwoche devan twòn beni w nan moman sa menm, avèk chak zanmi, Senyè Dye, ki te dòmi, ki leve maten sa a, Senyè, nou vin di w mèsi. Mèsi paske w se Bondye fidèl, mèsi paske w se Bondye reyèl, mèsi paske w kapab e detènite an etènite w ap toujou kapab. Se ou menm ki Bondye nou Pè, nou remèsye w. An menm tan n ap mande w padon Senyè Dye pou fot nou yo. Nou konnen nou peche kont ou menm menm Senyè Dye. Nou vin mande w padon pou tout sa nou fè ki fè kè w pa kontan yo. Silvouplè Papa, lave nou, pwòpte nou, netwaye nou, depouye nou e ba nou favè pou nou rantre devan twòn ou maten an avèk chak zanmi Senyè Dye k ap koute nou nan moman sa a, ki nan yon difikilte Senyè Dye. oubyen yon zanmi ki vle di w mèsi, li vle akonpanye vwa l ansanm avèk nou pou l di w mèsi pou gras ou, pou favè w, pou bonte w, Senyè Dye, nan lavi l, nan lavi fanmi l. N ap di w mèsi, Senyè, paske w merite remèsiman nou yo. Ou travay twòp, Senyè Dye, pou nou ta bliye di w mèsi. Mèsi paske w pa janm bliye pwomès ou yo anvè nou, Senyè. Mèsi paske w pa janm chanje, ou pa mont, ou pa revèy. Nou di w mèsi pou sa, paske w pa lòm. Mèsi, Bondye, paske ou la avèk nou. Nou mande w tanpri, chak zanmi maten an ki vle kite w gide yo, Senyè Dye, nou mande w va gide yo. Ou va kite Sentespri ou rete ansanm avèk yo. Tanpri, Papa, nou remèt jounen nou nan men w, nou mande w pran kontwòl li, Senyè Dye, paske nou konnen detènite an etènite, se ou menm sèl ki kapab ede nou, ki kapab pran kontwòl jounen nou yo. Tanpri, Pè, nou vini avèk chak moun maten an ki vle di w yon mo. Nou mande w souple, Papa, ou menm ki sonde kè, ki sonde ren, ou wè sa k ap pase nan lèzòm, Senyè Dye. Sila ki gen yon pawòl espesyal yo vle di avèk ou maten an, nou mande w avèk yo, Senyè Dye. Kenbe men yo, kondwi nou lakay ou, Pè. Ede nou pou nou rete sou chemen ou trase pou nou an. Timoun yo, jèn yo, adilt yo, tanpri, ede nou, Bondye fidèl. Sila yo ki gen yon maladi kèlkonk, yo nan men w, paske se ou menm ki se doktè pa ekselans. Si ou vle geri, nou konnen ou kapab. Tanpri, Pè, kèlkeswa sa ki ta kanpe anfas nou nan moman sa menm, nou mande ou, avèk pouvwa ou, avèk pwisans ou, ou kapab efase yo sou wout pitit ou yo, paske nou konnen ou fidèl. Efase yo sou wout nou, elimine yo, aneyanti yo ajamè. Ou se Bondye, e nou fè ou konfyans. Nou kwè nan ou, Bondye Papa, ou se yon Bondye fidèl, ou menm ki te la yè a, Bondye David la, Bondye pwofèt Eli a, Bondye Elize ki te mande yon doub pòsyon. Tanpri, Papa, n ap mande w, ba nou fòs, ba nou kouraj pou nou rete lakay ou, pou nou suiv wout ou mete pou nou suiv la, e nou mande w, ou va ranpli nou avèk pwisans Sentespri ou, e nou va pli ke venkè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Bondye fidèl. Tout glwa pou ou, Bondye. Adorasyon nou yo, lwanj nou yo, remèsiman nou yo, a ou menm sèl, Senyè. E nou deja di w pase yon bòn joune avèk pwisans Sentespri Bondye, zanmi ki t ap koute nou nan moman sa. Bondye beni w.